Men kòman ou kapab fè lajan sou WhatsApp, ou kapab vin rich sou WhatsApp e menm detwi tèt ou tou sou WhatsApp. Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Jodi a se samdi, pa bliye ke jodi a se weekend ke l ye. Donk jodi a nou pa ka pran tout tan nou pou n rete nan yon sèl bagay pou n ap pale oswa politik oubyen bagay de gè ki kapab mete tèt ou, fè tèt ou cho. Men nou vin montre w tou kòman pou kapab fè lajan paske chak moun bezwen fè lajan. Donk Il est vrai que se vre ou mete entènèt sou telefòn ou, ou pa konn kijan ou kapab itilize entènèt ke ou mete a. Epi, ou kapab, ou te kapab fè lajan avè l. Kòman ou pral gen entènèt chak tan sou telefòn ou? Se kisa? Gen fason ou kapab fè pou w gen kòb chak tan pou w met, pou w gen entènèt sou telefòn ou e pou w menm fè lajan. Selon anpil aspè yo analize deja, gitan genyen depi moman ke WhatsApp egziste. Alò, depi moman 2016, nou pa pale w de moman egzistans WhatsApp, men pale w de 2016, pou 2016 a 2022, pou 2016 a 2022, gitan genyen anviwon 1 milyon moun ki gitan rich sou WhatsApp. Men kòman fè ke se sèl 1 milyon moun ki rich sou WhatsApp, poutan prèske mond lan ap itilize WhatsApp? Hein? Men non, kapab gen plis moun ki kapab vin fè plis lajan sou WhatsApp toujou, men se paske yo pa konnen. Èske se paske moun yo parese? Èske se paske yo parese ki koz ke yo pa fè plis? Men non, ka gen plis ke 1 milyon moun ki fè kòb sou WhatsApp, ki ka vin rich. Gen sèlman 1 milyon moun nou di w ki deja, selon aspè yo, ki rich deja sou WhatsApp. Men sepandan, nou pral lage deskripsyon, nan deskripsyon videyo a, n ap mete sit sa a pou w kapab al vizite pou w wè. Jodi a nou vin eksplike w ki fason w kapab vin rich sou WhatsApp. Pa bliye, pataje videyo a pou nou silvouplè. Pataje videyo a pou nou. Paske nou pote bagay kapab ede w. Kijan w kapab rich sou WhatsApp, nou pral eksplike w pati sa anvan, epi nou pral eksplike w dezyèm pati a ki se kòman w kapab detwi pwòp tèt ou sou WhatsApp, e lè n fini nou pral fè analiz ki gen antre tou lè 2 ansanm avèk ou. Se byen! Ebyen pataje videyo a non. Ba nou yon like! Li enpòtan! Ok, m panse videyo sa ap itil ou, l ap itil yon lòt moun tou. Kisa l ye? Ou kapab vin rich sou WhatsApp fasilman. Menm jan n sot di w deja, gen anviwon selon aspè yo, plizyè aspè, Yo fè konnen gen anviwon 1 milyon moun atravè mond lan ki deja rich sou WhatsApp. Men poukisa nou menm tou n pa ka rich sou WhatsApp? Se kisa? Sou WhatsApp ou kapab fè lajan fasil. W ap sèlman itilize stati WhatsApp ou pou kapab oubyen stad ou a, story WhatsApp la pou fè kòb. Kòman w fè kòb ladan l? Chak fwa w mete entènèt sou WhatsApp ou, ou mete, alò ou mete entènèt sou telefòn ou, ou aktive l, ou aktive on plan, ou mete minit ou aktive on plan entènèt, pa vre? Men se kisa ke w fè? Oubyen ou gen on ti wifi, on moun ki pataje on ti entènèt avè w, men se kisa w pral fè pou w kapab fè lajan avèk li? Imedyatman ou gen entènèt la sou li, donk koulye a, ou chèche yon biznis, ou chèche jwenn petèt yon moun ki gen yon biznis. Gen yon moun ki, ou ka mete pwòp biznis pa w online. Ok, ou ka met kreye yon biznis online, sepandan ou pa gen pyès pwodui ladan l. Donk, ou chèche, ou bat, ou gen yon kat de kredi premyèman, ou ka achte swa nan Amazon oubyen nan AliExpress, w ap pwomote pwodui pou AliExpress. N ap vini, n ap gentan vini avèk yon videyo pou ou, n ap vini avèk yon titoryèl pou ou, pou n montre w kòman ou kapab pwomote biznis ki pwomote sou AliExpress oubyen sou Amazon. Kisa w fè? W al nan Alibaba oubyen AliExpress oubyen Amazon, ou chwazi, alò Alibaba se menm AliExpress lan, donk ou chèche. Ou chè, ou antre nan yon store, ou pran pwodui yo, ou pwomote pwodui sa yo. Ou pa bezwen gen yo la. Epi lè kliyan w nan bezwen pran pwodui a, donk lè l bezwen l achte l nan men w, se yon kliyan ki konnen w avan, menm lè l pa t konnen w, donk ou fè l bay yon pousantaj ladan l, epi ou solisite pwodui a. Lè pwodui a disponib, ou fè livrezon an. Sa se youn nan bagay kapab fè w fè lajan. Avan tou. Li trè pridan. Pou fè kòb sou WhatsApp, ou gen dwa ale kote yon moun ki gen yon biznis la. Yon moun ki gen yon biznis, epi li gen bèl soulye, bèl tenis, bèl wòb, bèl jip, bèl pantalon, bèl mayo. Ou pran pwodui sa yo ke moun nan genyen l ap vann, li genyen l vann nan, ou fè foto yo, epi ou ale sou, oubyen ou fè ti videyo, ou mete l sou stati WhatsApp ou avè l. Kounye a la ou pral gen yon piblik sou WhatsApp. Piblik sa ke w gen sou WhatsApp la, pa egzanp, pou biznis sa ou vin gen la, ou chèche yon non pou w ba li. Ou pa ka gen yon biznis pou l pa gen yon non. Fò biznis la gen yon non. Donk, koulye a la, kisa w fè? Ou pa egzanp, biznis ke w fè a, pa egzanp, li rele Metro News, oubyen li rele Haiti pou nou. Ou fè yon biznis, oubyen Haiti Store. Ou fè yon biznis, se pou w ba l yon non. Li rele Haiti Store, paske bagay gen pou avèk store sèlman w ap vann. Li rele Haiti Store. Koulye a, kisa w fè? Ou genyen l sou Facebook. Epi ou genyen l sou WhatsApp, ou gen sou WhatsApp ou, lè yon moun vini sou menm pwofil WhatsApp ou, lè moun nan ekri w, ou pral oblije itilize WhatsApp Business. Lè sa a, epi lè moun nan ekri w, li, ou konfigire yon mesaj ki di l Bienvenue sur Haiti Store. Donk, moun nan wè se Haiti Store k ap vann li. E sou Facebook la, l pale de Haiti Store. Kounye a, kisa w fè poutan w pa gen store a ou menm? W ale kote zanmi ki gen pwodui a k ap vann nan, li di w, ou mande l konbyen kòb li vann soulye sa a. Li di w, soulye sa a, li vann li 20 dola. Ou menm, w ale w vann li pou 22 dola. Ou fè 2 dola sèlman. Ou pa bezwen fè plis. Si w ka fè 2 dola chak jou, sou WhatsApp ou sèlman, ou kapab fè 2 dola chak jou. Chak jou ou ka fè 2 dola, menm si w ap travay, epi w ap fè 2 dola pa jou. Sou WhatsApp ou, imajine w, lè l rive nan samdi, ou alò, bon m di pou tout jou. Du lundi au dimanche, 7 jou, ou gentan fè 14 dola. Pa semèn, w ap fè 14 dola pa semèn. Kounye a, lè w pran 14, ou pral miltipliye l pa 4. Paske gen 4 semèn nan mwa, pa vre? Ou pral miltipliye 14 pa 4. Konbyen l ba w? Hein? 2 fwa 14, 28. Aha. 2 fwa 28. Pran kalkilatris ou, m pral fè w fè kòb kounye a la, m pral eksplike w. Epi pran plim ou avèk kaye w, ekri paske se kòb ou pral fè. W ap wè kantite lajan ke w kapab fè. Ok? Donk, m kapab di w an reyalite ou gentan fè 56 dola chak mwa, w ap fè 56 dola chak mwa sou, ou kapab fè 56 dola chak mwa sou WhatsApp sèlman. Ok? Men se pa yon sèl grenn pwodui ke w kapab vann. Men imajine w ke w vann 3 grenn pwodui, ou te kapab vann 3, mete si w ta vann yon grenn pwodui chak jou. Men si w kapab vann 3 grenn pwodui sèlman, ou ka vann 3, ou pa bezwen sèlman vann, e m kapab di nou, pou vann yon grenn pwodui chak jou. Met nan tèt ou, ou kapab vann, fè efò pou vann menm se 2 a 3 grenn pwodui chak jou. Si w vann 2 grenn pwodui chak jou, ou ka vann 2 pwodui chak jou. E gen pwodui ou ka benefisye jiska 5 dola sou yo. Si koulè a la, pwodui sa w vann nan, ou benefisye 5 dola sou li. Ou benefisye sa a, ann mete l. Pou si w ta benefisye 3 dola sèlman. Pou 2 grenn pwodui, ou benefisye 6 dola. Ou pral miltipliye 6 pa jou, w ap miltipliye 6 pa 7 nan semèn nan, w ap wè konbyen ke l pral ba ou. Epi lè w fini, w ap pran, w ap miltipliye 6 pa 7 dola. 6, e alò, 6 dola pa 7 jou, w ap wè konbyen kòb ke l ba ou. Ou pral pran kantite kòb sa a, w ap miltipliye l pa 4 semèn. Alò, l ba ou pri yon semèn, w al miltipliye l pa 4 semèn, pou wè konbyen kòb ke l ba ou pou yon mwa. 6 dola. Donk, sa se kòb ou fè sèlman pou WhatsApp la sèlman. Sou story WhatsApp ou, stati WhatsApp ou, ou gentan fè tout lajan sa a. Ok? Donk, koulye a, se kisa ou pral pase kounye a pou kontinye avèk sa? Moun nan ke w vann nan, li konnen w ap fè biznis. Si pwodui l la te vann 20 dola, ou menm ou gen dwa ou vann pwodui a, li di w li vann 20 dola, w ale w vann li 22 dola oubyen 23 dola pou w kapab fè 2 dola sou li. Men sepandan, moun sa a, li gentan konnen se yon biznis w ap fè tou, ou vin devni yon ajan endepandan pou biznis li a. Menm jan avèk moun ki nan biznis Page Store sou Facebook tou. Kisa w fè? Moun sa a, ou aksepte koulè a pou ke ou travay, alò li pral ba ou yon pousantaj sou chak grenn ou vann. Imajine w sou chak grenn pwodui ou vann, li ba ou 2 dola, li ba ou 1 dola. Pou l ka vann, li ba ou 1 dola. Si pwodui a li vann li 20 dola, kounye a ou menm ou te vann li 23 dola pou w ka fè 3 dola, li menm li ba ou 2 dola sou li. Li soti 18 dola. Se 5 dola ou gentan fè. Sa pa rete la. N ap kontinye. Paske 100 dola pa ka fè w rich, men si m di w pral rich. Men fò m eksplike w. 100 dola pa ka fè w rich. 100 dola pa mwa pa ka fè w rich. 200 dola pa ka fè w rich. Men ou ka fè plis lajan. Pèmèt mwen jwenn chans pou m kapab elabore sa m bezwen di nou an premyè, di nou an pi byen. Si koulye a ou kapab, non sèlman ke w kapab fè ti kòb sa a, jan m sot di nou an la deja, men gen lòt bagay toujou, lòt fason toujou, ou pral itilize pou ke w kapab fè plis lajan toujou. Ok. Avèk kantite kliyan ke w pral gen, imajine w ou genyen nenpòt 3 store ke w ap fè piblisite pou yo. Ou pral fè kòb. Koulye a, ou pral antre sou Google kounye a, ou pral chèche, gon sit sou Google nou pral ba ou l tou. Alò, fò m fè yon tutorial pou ou sou sa pito. Donk koulye a la, ou ale nan menm store ki genyen moun nan gon store, oubyen ou ale nan Amazon oubyen AliExpress, ou sèlman pran lyen pwodui a. Ou pran link pwodui a, epi ou antre avèk li sèlman sou paj lan, ou pwomote l. Donk chak moun ki wè k achte l, yo mande w pou met nimewo kont ou, w ap met nimewo kont ou a, epi gon pousantaj ki pral nan kont pa w la. Paske pwodui a, sou paj li ye egzakteman, a konbyen kòb ki pwodui a vann. Pwodui a vann sou menm paj la, pwodui a vann, li pa gen bagay ki gen pou wè avèk pirat, fwod, kòman m ta kapab di l, oubyen yon bagay ki gen pou wè avèk, kòman yo di sa, yon estafadò, kòman yo di l an kreyòl? mafya. Li pa gen pou wè avèk rezo mafya ditou anyen. Se yon bagay ki senp. Koulye a pwodui a, sou paj li ye egzakteman, pa bliye w, lè w al nan AliExpress, ou chèche yon imaj, pwodui w al chèche sou AliExpress la, ou wè pwodui sa a vann plizyè, ou wè l vann plizyè pri diferan, pa vre? Gen kote l pi chè ke yonn. Lè w al nan Amazon, ou jwenn li konn pi chè. Alò, Amazon li diferan. Men ou gen dwa ale sou Google, ou make l, w ap wè, li parèt, yo ba ou plizyè store diferan ki vann menm pwodui a, yon sèl pwodui a. Sitou pwodui ki san mak yo, ki pa gen mak sou yo. Ebyen se menm bagay sa yo fè. Kounye a ou pran link lan, ou pral monte, n ap met sit la pou ou kapab monte sou li. N ap fè yon tutoriel ba ou pou sa, pou w kapab fè l. Ou ale, ou klike l, ou pegal ladan l. Imedyatman ou pegal ladan l, epi ou mete pri pa w sou li. Si pwodui a te vann 20 dola, kounye a ou mete l 25 dola. Kounye a, kantite moun ki vini k achte pwodui sa a, an liy l ap achte l. Lè l fin achte l, store pwodui a ye a, se moun store a ki responsab pou voye l ba li, paske ou menm ou pa gen anyen pou wè avèk sa, moun nan pa gen anyen pou wè avè w, li pa rekonèt ou. Se AliExpress li konnen, se AliExpress, l achte l nan AliExpress. E Amazon li konnen, l achte l nan Amazon. Se pa nan men w l achte l. Ok, koulye a ou menm, imedyatman ou fin fè l la, si w vle, ou pa menm bezwen swiv sa. Sof ke w ka gen yon zanmi w di monchè m wè yon pwodui la ki bèl wi. M renmen pwodui a, bon m voye l ba w pou w wè. Moun nan wè l, li renmen rad sa a, l renmen l, li enterese achte poutan ou fè kòb sou li, li pa konnen. Ok, konsa tou, ou ka pa chwazi di moun. Paske lè yon moun wè yon bagay li pataje l, li pa pou san rezon l pataje l. Donk, alò, gen moun ki fè l ki pa konnen. Donk, koulye a, pousantaj sa a, moun nan achte l 5 dola al antre sou kont ou a egzakteman. Lè se cheve w achte, ou konn fè menm 25 dola sou yon cheve, lè yon moun achte. Donk, si gen 50 moun ki renmen l pandan mwa a, li gen 50 moun k achte, kote w te ka fè 20 dola sou yon pwodui pou fè 5 dola, ou te mèt fè 5 dola sèlman sou yon pwodui, gen 50 moun k achte l, donk ou gentan fè, se 50 miltipliye pa 5, ou wè kantite dola ou gentan fè? Tout kòb sa al sou akawont ou. E depi w fin fè l deja, ou pwomote l deja, ou fè l, ou pa bezwen pèdi tan nan link sa ankò. Ou gentan fin fè l, bat pou gen yon kantite moun k ap swiv, pataje l sèlman sou rezo. Ou ka pwomote l atravè YouTube, atravè Facebook, atravè Instagram tou. Kounye a w pa gen ryen pou fè ankò, lajan w fè. Ok, koulye a, m pral eksplike nou lòt fòm nan. Kisa k genyen koulye a sou sa? Lòt sa ki genyen sou li, pou m di nou, Dakò, dakò, se byen, mèsi. Ok, donk koulye a, se fason ke w kapab fè lajan. Sa a li menm, imedyatman ou te fè premye lyen sa. Imajine ou te pran, ou antre swa nan Amazon oubyen nan AliExpress, ou pwomote 50 pwodui. 50 diferan pwodui. Ou wè tout pwodui sa yo ou te pibliye a, ou pran link yo, ou mete nan biznis lan, ou pwomote a. Pou chak, imajine w, sou chak sa yo, yon moun antre nan store a, l achte ladan l. Imajine w si pou chak, ou te mèt te ka fè 5 dola sou chak. Epi pou 50 sa a, gen 50 moun pou mwa a ki achte nan yon link, ki achte nan yonn sèlman, nan link pa w la sèlman, nan yon link, pou yonn, nan yon sèl pwodui, ou fè 50 ki miltipliye pa 5 dola. Se 5 dola ou fè miltipliye pa 50 moun k achte a, 50 pèsòn nan. Men se 50 pwodui ou te pibliye. Si nan tout 50 pwodui sa a, li gen moun k achte, menm lè ou pa menm gen 5, gen 100 pou 100. Men, admettons, moun yo pral achte diferan. Ou pa bezwen al travay. Menm si w al travay, w ap fè lajan, epi sa w te fè sèlman, epi lajan vin ap konte. Se konsa anpil gwo antreprenè vin monte. Anpil moun vin fè lajan jodi a. Koulye a, m pa pral twò lwen paske m gen m ba nou tutorial si nou enterese de sa. Paske si pa gen moun enterese de sa, m p ap vin sou plis paske nou p ap pale pou granmesi. Paske nou di jenès la, sispann kenbe zam, men sispann detwi moun tou, men nou ka fè lajan. Kounye a nou pral di w kòman w kapab evite detwi pwòp tèt pa w sou menm rezo a, sou WhatsApp la. Pou w evite detwi pwòp tèt ou sou WhatsApp, men kisa w pral fè. Ou wè WhatsApp, li trè danjre antretan. WhatsApp la bon, ou ka fè anpil lajan sou WhatsApp, e konsa tou WhatsApp li trè danjre, ou kapab detwi pwòp tèt ou sou WhatsApp. Jan nou sot di w kòman ou ka fè lajan, men ou ka detwi tèt ou sou WhatsApp. Kisa w pral fè pou w evite detwi tèt ou sou WhatsApp? Premyèman, èske videyo a pa twò long? Ok, m ap di nou, bon, kanmenm. Pou w evite detwi tèt ou sou WhatsApp, se kisa? Men kòman ou dwe itilize estati WhatsApp. Pa mete bagay pèsonèl nou sou WhatsApp. Si w mete l sou WhatsApp, ou kapab, ok, bon m koupe live la, m ap fè yon lòt videyo pou nou, ok? Ret swiv li. Paske zanmi an di m li twò long, m ap evite ke l twò long.